Bonsoir, non pa m se Josenski de Ronceret. Mwen imigre isi nan Springfield an 2018. Mwen rive Springfield. Lè m parèt Springfield, m te un peu, kòman m ta ka di, m te gen sa yo rele anksiyete. Paske pou mwen menm, m t ap di, mesye yo, m pa konprann non kot pou mennen m la. Paske yonn nan bagay ki te atire atansyon m lè m fèk vin nan vil la, se te, e kòmsi yo pa t janm pran fatra. Ok? I was like, gen lakomin nan vil la, yo di m bon bidjè yo piti, bagay, gen anpil moun ki kite kominote a, and so on. Jodi a, se regretan, se regretan pou m ap gade de lidè politik ki desann si ba, m ap gade yon de pèsonalite ki ap montre ke la supériorité du verbe avoir sur le verbe être pa bay solisyon, ok? Paske lè w ap pran yon moun tankou Elon Musk, jis pou l sipòte yon politisyen ki pa ka verifye si yon enfòmasyon vrè, se grav e se tris. Ok? Nou menm nou se yon pèp ki rezilyan. I don't eat pets. I got too much things to eat. M gen twòp bagay nan kilti mwen pou m manje. Epi yon lòt bagay ankò. Mwen remèsye responsab Springfield yo pou bon travay ke yo fè. Paske yo tout kanpe yo di non, yo pa resevwa konplent, ni yo pa ka di ke bagay la vrè. Mwen wè anpil videyo ki se la reproduction de l'ignorance, paske moun yo di w, dam nan ki manje chat la se yon black amerikèn men l se ayisyèn. M pa janm tande enstipid ke sa nan vi m. Ou konprann? Ou pa bezwen vèni m pou renye Donald Trump. Pa vèni m pou renye. Paske gen anpil moun ki renye, ki pa bezwen divize pou yo renye. Gade Kamala. She knows what she's saying. Li pa bezwen fè efò, ou wè l konn sa l ap fè a. Mwen menm lè m wè politisyen desann ba, lè yon moun al vote l, mwen di qui se ressemble s'assemble. Paske yon lidè, la définition du leadership, se sèvi de yon modèl tout moun ta renmen swiv. Se sa ki definisyon leadership. Serve as a role model that other people want to follow. Si w pa ka sèvi kòm yon modèl ke lòt moun pral swiv, ou pa yon lidè pou mwen. Paske mond sa a kounye an, li vin vire an moun sòt bezwen mennen moun lespri e se grav. Nou menm pèp ayisyen, lè nou vin nan yon peyi, nou travay di. Chak kote nou pase, nou sonje ke nou reprezante yon patri e nou reprezante yon fwaye. Yon moun ki kanpe ki di ke Ayisyen manje chyen, m pa gen pou m kont li. Li jis ap ekspoze inyorans li. Paske pa kilti, nou pa manje chyen. Ou konprann? Un intellectuel ne dit rien sans preuve. Donk depi w ap kòmanse w ap vin di, ah sesi sa, la, tatatatata, ou jis ekspoze ki moun ou ye. E lè m ap gade yon seri de moun k ap di yo se politisyen, yo se milyadè k ap di bagay sa, mwen jis raple m ke money doesn't change you, money emphasize you. Lajan p ap chanje w non, men l ap ekspoze moun ou ye a. Paske depi l twòp nan men w, w ap oblije ekspoze moun ou ye a. Paske le faire semblant ne dure jamais. Ou p ap ka fè tout vi w ap fè sanblan. Gon jou w ap ekspoze pèsonalite ke w ye a kanmenm. Nou se yon pèp ki fyè. Nou kapab des immigrants, men sa pa chanje ke nou se des êtres humains ke w dwe respekte. Nou kapab des immigrants, men sa pa chanje ke nou gen dwa. Nou kapab des immigrants, men sa pa chanje ke ou pa bezwen fè manti sou nou pou w bon. Paske m panse kominote ayisyèn nan nan Springfield, se yonn nan kominote ki pi quiet. Nou gen de kominote ke nou tande ki ekstraòdinè nan lòt state. Ok? Si w vle nou deplase, n ap deplase. Men n ap deplase a ekonomi an, fò w konn sa. Paske lè w di nou 20 mil, nou gen 20 mil anplwa, nou tout ap peye taks. Ou di m konsa ke yo mete nou deyò antanke Ameriken pou yo lwe kay yo avèk Ayisyen, paske yo lwe yo avè m pi chè. M fè yon ti chita ankò. Kòman fè se ou k viktim? Yo retire w antanke Ameriken lakay ou, yo vyole dwa w pou yo lwe m kay la. Men mwen menm antanke imigran, m ap travay nan menm faktori avè w, yo met 500 dola sou pa m nan. Se vyolasyon dè dwa imen li ye tou. Mwen menm chak videyo m wè, m fè yon analiz de li, men mwen m pa gen pwoblèm ak ameriken k ap pale. Paske si lèchkil yo ke yo rele politisyen ayisyen yo, yo te sonje se moun yo ye, yo pa t ap kite blan an rale yo, rale yo jis pou yo mete yo ajenou la yo pa ka leve. Jodi an m t ap ka pran fyète m pou m retounen nan peyi m. Nou vin pase kòm yon pèp ki pa fyè paske nou pa ka deplase. E se ekeran! W ap gade moun k ap pale avè w la. M panse moun k ap, anpil moun m wè k ap pale la, on sèl diplòm li posede, se WID. On sèl diplòm li gen kwoke lakay li, petèt se WID ak kokayin. Poukisa pou w ap pa, pou w ap, pou w bezwen ap mache sou yon pèp ki pa menm sou bò w? Nou pa wè moun yo. Gen de nasyon lè yo vin nan yon peyi se pwostitisyon yo fè. Nou menm nou vin fè biznis, nou fè bèl restoran sa yo wè la. E nou se yon pèp klas paske n al lekòl. Mwen m toujou di yon moun, moun ki pi edike a toujou pase pi ba pou evite pwoblèm. Paske tank ou pi edike, ou vin kòmanse tounen yon entwovèt. Ou pa bezwen detwi nou pou renye. Pa detwi nou pou renye. Sa p ap mache. Paske yon lòt bagay ke m konnen, lè w ap tire sur un homme à terre, ou vin parèt yon moun terre à terre. Paske nou menm, nou se yon pèp ki fui peyi nou pou nou vin la a. Gen de moun ki repete pandan tout semèn nan avè m, n ap di n ap kite Springfield paske gen ensekirite. Èske nou pa ta abitye ak ensekirite? M ap tou pwofite bay repons lan la a. Nou te abitye avèk ensekirite, se sa k kreye sistèm migratwa lan. Nou te abitye ak ensekirite. Ou te konnen lakay nou te gen ensekirite. Kominote entènasyonal la met tèt yo ansanm avèk ti sousou peyi m yo, yo met peyi m kote l ye la. Mwen menm m pa ta ka vin chita la. Je suis une fondatrice d'université et d'école classique. M t ap chita lakay mwen, mwen t ap edike moun. M pa t ap bezwen vin la. So, si nou vle Ayisyen yo, kòm nou montre nou nou pa wè l kòm kenn kote, retire tèt nou nan sa nou ye. Pran gang nou yo vin avè yo nan peyi nou, pran zam nou yo vin avè yo nan peyi nou, ban nou peyi nou back. Epi kounye a nou menm pou n al viv. Paske nou te konn viv la, nou se yon pèp ki fyè, nou pa gen pwoblèm pou nou mete bak nou sou tèt nou, pou n al vann, pou nou fè edikasyon pitit nou. Nou menm nou pa bay timoun manje, nou fè edikasyon timoun. Se sa k bay moun ou wè ki antoure w yo la. M ap toujou di mèsi a tout moun k ap sipòte kominote ayisyèn nan. M ap toujou di mèsi a tout moun k ap vini, vin nan restoran nou yo pou yo pwouve ke se pa tout moun k ap fè l e se trè enteresan. Mèsi. Mèsi, chè madam. E ki konsèy ou ka bay kèk jèn ki nan kominote a? Paske nou gen rimè ke gen anpil moun nan kominote a ki ap evakye atravè de sitiyasyon sa a. Kisa ou kapab di rès moun ki rete yo? Mwen resevwa anviwon 10 apèl pa jou. Ok, m pa yon lidè, men m resevwa anpil apèl, moun k ap di m, madanm, kisa pou m fè? La décision est personnelle. Desizyon sa a, se pou moun chita, pou yo konnen kisa yo vle fè. Si w santi w safe ou rete, si w pa santi w safe ou prale. Sa pa gon moun ki ka di yon moun li. Men yon sèl bagay ke m ap di tout moun, mwen menm mwen fè yon bag devakyasyon lakay mwen. Mwen fè yon bag ki genyen tout pyès enpòtan m, ki genyen yon rad pou chak moun, si m ap kouri, paske jiska prezan, les Haïtiens n'ont pas peur de ceux qui parlent ou quelque chose comme ça. Nous, nous avons peur qu'un individu nous attaque. Nou pa pè ke moun nan pale, moun nan gen bouch li, se nòmal pou l pale. Men nou pè paske lè moun ki di ke yo rezilyan, lè moun ki di yo lisid ka pale tenten konsa, moun ki fin fimen an l ka just jwenn avè m li vide m atè. Donk, otomatikman nou pè, nou vin anksye. Ou wè sa m vle di w la? Men m ap di tout moun, nou vini Springfield, nou reyose ekonomi an, ok? Paske lè w ap montre m ke ou bezwen m ale, ou bezwen m ale, ou bezwen m ale, si w te konn sa k rele yon kominote, ou t ap fè anpil analiz pou wè negativite ke l ka pote tou. Paske si nou prale, nou pral dèyè travay, nou pral fè yon lòt vil reyose. Ok? Paske nou peye taks menm jan a tout moun. E anplis, mwen t ap gade The Vance Man, ki t ap di konsa ke, ki t ap di konsa ke moun ki sou TPS yo se moun ilegal yo ye e tout bezwen depòte. Bon, m pa konnen nan ki inivèsite li etidye imigrasyon, men m twouve se yon fraz ki trè stipid. Pou di yon moun ki gen yon rezidans tanporè, se yon ilegal. M pa konnen kote l etidye imigrasyon, men m ap pwofite di nou, nan bagay ap kouri dèyè Ayisyen sa, li ka vin mal pou nou ke pou Ayisyen. Paske aktyèlman la, m ap pwofite di tout moun k ap leve dèyè Ayisyen yo mèsi, paske yo pèmèt ke Ameriken yo kounye a y ap rantre nan restoran nou yo pou yo vin konn kilti nou an pi byen, oke, paske nou konnen manje se premye bagay ki ekspoze yon kilti. Aktyèlman la yo vini, yo manje avè nou, yo fè solidarite, yo plen restoran nou, sa a nou pa t genyen l, mèsi pou sa. Mèsi, se te yon plezi pou te resevwa w nan mikwo Radio Ivna TV. Mèsi. À la prochaine. Bye. Bye. Radio Ivna TV, le média de l'heure, média pa w la, média moman, média mond lan, poukwa pa? Pa bliye al swiv nou sou Facebook, sou Instagram, sou Twitter, sou YouTube. Ale, al swiv bèl travay Radio Ivna TV ap fè nan sektè pwotestan, poukwa pa nan tout mond lan, nou tout kote, partout et ailleurs. Pa bliye, ale sou paj Facebook la tande, al like travay nou fè yo, ale sou YouTube nou, al abòne ansanm avèk chanèl la pou w ka toujou jwenn bèl travay ke Radio Ivna TV ap fè atravè mond lan. Radio Ivna TV, le média de l'heure. Peace!